Bonjour, bonsoir, bienvenue sur mon channel YouTube. Oui, je suis votre professeur de langue, votre professeur de créole. Aujourd'hui, nous allons apprendre quelques mots en créole. Vin aprann pale kreyòl. Bonjour, bonjou. Bonjour, bonjou. Bonjour, bonjou. Bonsoir, bonswa. Bonsoir, bonswa. Bonsoir, bonswa. Bonne nuit, bòn nwit. Bonne nuit, bòn nwit. Bonne nuit, bòn nwit. Comment vous vous appelez? Kijan ou rele? Comment vous vous appelez? Kijan ou rele? Comment vous vous appelez? Kijan ou rele? Je m'appelle Antoine. Mwen rele Antwàn. Je m'appelle Jeanne. Mwen rele Jàn. Je m'appelle Carole. Mwen rele Kawòl. Ki kote ou ab Où est-ce que vous habitez? Ki kote ou abite? Où est-ce que vous habitez? Ki kote ou abite? Où est-ce que vous habitez? Ki kote? Quel âge avez-vous? Ki laj ou? Quel âge avez-vous? Ki laj ou? Quel âge avez-vous? Ki laj ou? J'aime la vie. Mwen renmen lavi. J'aime la vie. Mwen renmen lavi. Êtes-vous chrétien? Èske ou se kretyen? Êtes-vous chrétien? Èske ou se kretyen? Êtes-vous chrétien? Èske ou se kretyen? S'il vous plaît, c'était tout pour notre première leçon d'aujourd'hui. S'il vous plaît, n'hésitez pas à laisser un like, à vous inscrire sur notre chaîne YouTube, subscribe. Ensuite, n'hésitez pas de partager la vidéo. Merci. À la prochaine.